Li te nan jaden an la. Ay, kòb la fonn. E sa k bedenn nan wi. E sa wi. Grate la touche la wi. Se kraze. Bon. Bon, sa k pase la? Gyèt manman, m ap pran jodi a. Oh, men nan menm sa vini. Li dèyè pye m nan la. Gyèt manman. Gèt! Eh! Bon, genlè se benyen m pa benyen la. Gèt! Woy! Woy! Woy fout! Ay! Woy! Kèt! Kèt! Woy! Ay! M pran kaka gyèt manman. M pran jodi a. Woy! Manman sove m! Sove m! Sove m! Sove m! M ap mouri! Vin sove m! Woy! Kèt! Wouch! Anmwey! Woy! Sa k fout pase m pa konnen. Sa k fout pase. Kèt! Woy fout! Djaz la. E fout sa k pase. Ey! E fout! Sa fout pase m la, e fout! Mèsi manman m tout voye manbo a sou wout mwen m gentan konnen ke wap avèm tout kote m ye. Woy manman mwen woy ay son afè son afè bon ok woy se sèl pitit gason ki konfyans sou li map rele la pa ka vini woy woy. Map mouri Map mouri Djaz la ap mouri Woyy Ayy Ayy. Mwen manbo pou sa w fè m mwen. Men pa gen pwoblèm non pitit mwen, pa gen pwoblèm. Mezanmi poukisa w met ajenou an? E pa tout moun ki ta fè l pou mwen non manbo. Ou mèt leve atè a, pa gen pwoblèm. E pa sèlman lè w nan levanjil ou ka bay moun sèvis. Menm manbo yo, yo bon moun tou. Pa gen pwoblèm, mèsi pitit mwen, mèsi. Met bale a la non, talè wa leve bale paske w ap pale avè m pou le moman. Apre sa, wè w mande m, ou kontan paske w la, gon w grenn bagay paske ti medam pou de no jou sa yo pye yo lejè anpil wi. M ap di w sa byen. Paske gen de jèn gason dyaspora k konn antre vin fè sèvis lakay mwen. Vin travay pou yo. Atansyon avèk yo. Paske mwen depi tifi a sou ti gason. Epi tou ou ta fè yon voksal avèk jèn gason anndan dyab la ap manje w. Oh! Basoutou! Menm sezi m manke pete. Sa k pase sa w gen la? M pa bon menm non. Oh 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 oh! M pa bon menm non. Sa k pase? Sove m non, sove m. Bon, se, se. Bon, bon bagay pou ou. Nan jaden m. Woy, tèt la pa bon. Tèt la, woy, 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 woy. Senti a, senti a, senti a. Woy, l ap kase, l ap kase. Woy, woy, woy. Pa mwen, pa mwen. Ponyèt la, ponyèt la, ponyèt la. Woy, woy, woy. Kou a, kou a, kou a. Woy, a, konpè, a, konpè, pa fè sa, konpè. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Se sa. Nan jaden, nan jaden m ale la. M santi m mal alèz. M tonbe. Oh, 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 oh. Men si m pa gen anndan te rele batoutou, m t ap trepase. M konnen w, m konnen w pa jwe. Ki bò? Oh, m sezi. Mwen devan, e mwen lakay la m vin tonbe la. Mesye! Ti bagay sa. Mesye! An kounya la batoutou. Oh! E m ka pa jwe mesye. Oh, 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 oh. M gade mwen konnen mwen m te gen gwo dyab avè m tou. M gade mwen. Mesye, ou pa tou mesye sa fè moun nan zòn nan. Sa fè moun nan zòn nan. Pa fè moun anyen non. Pa fè moun anyen non. Se ti kout pyès yo, m ba yo ti kout pyès yo fasil, fasil. Se sèl ti kout pyès yo. M pa fè yo anyen non. Ou pa fè moun nan anyen. Depi yo pa gen rezon la, depi yo pa gen rezon, to ou rezon kout pyès yo, m pa fè anyen. Wi, enben sa, ou kòmsi, mezanmi, si m tchwe yon moun nan zòn nan. E pou gen nan zòn nan ankò paske lè gen vè moun yo. Lage, lage sa, lage sa. Mezanmi oo. Lage, lage, lage. Ay. Oh! Ay, mesye. Ay. M pase, m pase. Oh, m konnen. M konnen. Dyab pa tout kote. Wi sa mesye sa nou gwo dyab la nou pa pale ba. Wi. Ay. Pa sa sou ou. Nan non tout espri. Nan non tout espri ki konn desann nan tèt ba jodi a la. Sak sou ba tout la kounya pou retire. Kraze m. Wi. Konnen mwen menm, di sa. Pase bon tan la, se pran nou vin pran nou vin bay. Kraze m. Ey! Kraze m. Nan nou gout dyab la, nou pa pale, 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 kase, pale, pete. Wi. Wi. Wi, se ou pa leve. Nala. Wi, ou pa leve. Oh. Si. Oh. Mouchou la. Mouchou la. Kraze. Mouchou sa. Mouchou sa, mesye. Janm vin nou la eta, mwen nou. Bon, sa la fè mwen. Oh, sa la tik de mwen vin nou la. Janm sezi, pantan. M vin la manke twalèt mwen. Janm vin nou. Oh. Sa, ou konn sa la fè? E kouto pa grate manch yo. Wi, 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 wi. N ap sòti, wi. Nou pral kay manbo, nou pral kay manbo ki rele Manbo Clara. Nou pral chèche konn sa k pase. Sa k gen pou n ka fè kontan an sal. Pou n ka fè kanton an de. Fè kontan santi. Antoulèka, pa gen pwoblèm. Ann ale. Nou nou ka fè isi, monchè. Isi pou n fè. N ap pase pa nou. Bon. Nou pa konsa non manman. Ou pa konsa? Pase lè nou mete nou pa ka kraze yon kokoye a, yon grenn ze. Menm di kokoye. Apre sa nou kraze yon, menm 10 kay n ap vole. M pa konsa manbo, paske manman m mouri, si manman m te la se pa sa l t ap swete pou mwen. Ebyen pou m byen di w. Men pandan l mouri a, m pa pral chwazi fè yon bagay pou l pa kontan kote l ye a. M ap toujou bat pou m fè manman m fyè de mwen malgre l pa la, malgre l mouri. M ap toujou bat pou m kenbe tèt mwen. Pou m byen di w, kounye a ou pa pral fè manman w fyè de w non, ou pral fè m fyè de ou paske se mwen k vivan k ap viv avèk ou la. Ou konprann? Sa vle di la, m pa t ap bezwen pou sosyete a, moun ki nan lokalite kote n ap viv la fè konprann ke se pa manman w. Yo ka konprann ke se yon sè manman w paske m manbo, donk yo pa nan. nan zanmitay avèk manman w. Men, fason ke m sèvi avèk ou ka fè konnen ke m se yon sè, yon matant pou ou. Ou konprann? Mwen m pa gen pwoblèm. Ben ok, manman. Ebyen, m anndan. Nenpòt moun ki vin mande pou mwen, w ap fè m konnen avan ke ou fè yo antre. Ou tande? Ben ok, m pral fin fè travay. Kontinye sèvis ou. Ben ok. Kraze m. Mwen pe pa toutoun nan mouda w jiskobou. E mwen an pou ya pa bòs ki di sa. Bal mwen fè yon bagay la cheri. Mwen bezwen mwen. Mwen bezwen mwen. Mwen bezwen mwen. M ap wè, tonnè kraze m! M ap wè si m p ap jwenn bout li jodi. Di gran chimen, gran chimen bare. Di m ap rele papa kafou. Lè l desann pou mwen. Di gran chimen, gran chimen bare. Montay sa pi rèd ke tout montay nèt. Vya pik. Men, m si e sèten, yo adrese Letènèl la. Paske, gen bagay ou bezwen nan vi sa, gen sakrifis ou dwe fè. Gen dimansyon ou bezwen atenn nan vi sa. Gen pwomosyon ou bezwen pran. Gon pri a peye. Pa gen pwoblèm. Ka boute 50 menm si l le fo. M bezwen. M bezwen mèt la ban mwen yon fòs anplis. Ka mennen batay sa. Alelouya. Glwa a Jezi. Glwa a lanyo. Glwa otou di twòn. Oh, alelouya, le lion de la tribu de Juda. Le rocher des rochers. Mèsi Seyè. Mèsi Pè de glwa. Oh, me raple Jetsemani. Li pa mouri pou yo, pase l mouri pou moun sa yo, li dodi nan kwa li. Hey! Mèt Bosou! Bosou 3 kòn! Jodi a la m vin la. Ou gentan konnen pitit lakou a m ye. Depi m an danje, fò m chèche wè w. M se pitit lakou a. Si gon dezòd k ap fèt, se ou pou m chèche. Se ou k papa m. Mwen k pitit ou. Mèt bon si w gen 4 je, mwen m gen 2. Ou wè plis pase m. Ou wè sa k ap travèse m. Pè, pè Batoutou a, sa m tande ap di gran frè m nan. Pè Batoutou fè m pase anpil mizè, ou wè sa mèt Bosou, ou pa janm di anyen. Enben jodi a la, se dènye bout Batoutou. Manman m mouri kite yon tè, se vre l pi gran, men l dèyè pran kout koukòt. Lanbisyon p ap mennen w pyès kote. Pè Batoutou, jan w vle a m ap pran l avè w. Mèt Bosou, jodi a m bezwen desann pou di w mwen nan bagay sa. Si se pa sa, m ap fè katye a santi. M ap mete l an dèy. E y ap ban m pot non malfektè gason m pa pote l yon bèl twal non. Kraze l. Eh! Li ranje men, ranje men, mare. Si m ap rele papa Kafou o. Li ranje men, li. Pour me rappeler ton agonie, pour me rappeler ton grand amour, conduis-moi vers la croix. Christ immolé sur la colline, et cloué sur la croix. Alléluia. Gloire Jésus. Méprisé, couronné d'épines, je te couronne roi. Pour me rappeler, je sais, se pou mwen se. Se pou te kapab raple m. Alelouya. Ke w gen yon lanmou k ap debòde anndan kè w pou nou. Ki pote mwen al Gòlgota. Ki pote mouri, alelouya, a Jetsemane. Se pou me raple, alelouya, ton agoni. Seyè, nan lè sa, Pè de glwa. Sèvitè w, Pastè Thomas, ap pwoche devan twòn nan, Seyè. Ke m santi, alelouya, m febli. M dekouraje, alelouya. M santi lavi a pa gen sans ankò. M santi, alelouya, advèsè a vle triyonfe. M santi advèsè a, alelouya, nan gè avèk mwen. Pawòl di, alelouya, mwen pa krent sa k avèk mwen an. Li pi fò, alelouya, pase sa k avèk mechan yo. O non de Jezi Kri. Nan lè sa, Seyè, papa men mwen. Men mwen, Seyè. Pastè Thomas. Pastè Thomas. Pastè Thomas, se mwen menm Etènèl dèzame k ap pale ansanm avè w. Seyè, men mwen, men sèvitè w, m ap koute w. M ap voye w nan bouk Dèkouzin pou al sove pèp sa k ap peri a. Papa! Depi se ou k pale, mwen prèt pou m obeyi. Mwen prèt pou m desèvi ou. E m prèt pou m ale pou ou. Paske se yon gras, se yon privilèj ke m jwenn devan letwòn. Lefèt ke ou kapab voye m antanke sèvitè. Men, w ap pase anpil mati, w ap tonbe, w ap blese, anvan w rive nan bouk Dekouzin. Men, tout mati w ap pase, mwen menm Letènèl dèzame, mwen ansanm avè w. Pa dekouraje. Mèsi papa. E deja, mete gras ou anndan m pou m acheve misyon sa nan fason ke w vle l la. Amèn. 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 Mèsi Seyè. Mèsi. Ban nou bon fòs. Ban m kouraj. E ban m detèminasyon. Ban mwen fòs, Seyè. Pou m afwonte tout dyab. Tout obstak la, tout baryè, tout miray, alelouya, yo ap kanpe anfas mwen. E o non de Jezi, ke m acheve misyon sa. Ke m acheve l. Pou glwa non w, pou glwa wayòm ou an. O non de Jezi. Yes. M gen fòs kounya. E m kapab di, e m prè pou lagè kounya. Wi, alelouya. Sèl si pa gen mèt bosou, sèl si pa gen mèt bazile, tonnè kraze m ansanm. M mande pou djòlò a kraze m. Oh oh! Se pa mezanmi ba toutou. M ap chache w nan kat kwen bouk la makawo. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Jere ti sant lan, jere ti sant lan, e vin la avèk tout yon move sant sou ou la. Priye wi. E ban m di w yon bagay. Ou wè bò isi a la? Lè w ap vin bò isi a konsa, w ap vin kote m konsa, bay nouvèl ban mwen oubyen rele m. Paske la m kriyèl. Oh! Epi ban m di w la pa tout mwen menm, chache m ap chache w nan bouk la tonnè kraze m di sa. Se yon viv ansanm nou va fè nan bouk la. Se yon reyinyon de malfektè nou va fè nan bouk la. Paske nou va fout bouk la an dèy. Se sa w di a la. Oh oh. Anpi la, tonnè kraze m! Sa kòm sa la ti manbo? Tankou ou menm, lè w wè m nan lari ou pa konn kòman pou w konpòte w pou w pale avè m. Kòman ti manbo a? Retire sa nan djòl ou tande papa. Kisa w ye? E pa manbo w ye? Men ou pa ka di m ti. W ap rele m gwo manbo. Manbo gran jipon. Oh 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 oh! Ebyen jan m wè la bagay yo vin gen anpil laj pou manbo. Men sa k pase? Kisa k pase? M pa renmen lè w kanpe m sou wout mwen konsa. Bon depi w konnen m kanpe w sou wout mwen se m pa gen pou m ba w m gen pou m di w manbo. Enben di m. On ti machandiz m gen. Pale m, pale m. On zonbi m gen pou vann manbo. Kòman on zonbi ou gen pou vann nan? M pa konnen, ou konn dwa bezwen, ou konn dwa bezwen met nan bagay men anjandre lakou. Wi, m bezwen yo, se vre kounye a w ap ban m pri zonbi a, se m pa gen pwoblèm pou m achte. Bon, ou konnen bagay yo pa fè fè bal. Ban m 15 mil pyas. Bon, pou m byen di w, m gen 700 pyas la. Oh! E pa w frekan w te ye? Anben, w ap bat mwen? E pa w frekan w te ye, manbo? Kòman fè pou m frekan? Epi, li ap di w ti manbo a. Ey! E pa miche soti pou l bat mwen? Se pa bat, ou pa kab di m 700 pyas, 700 pyas sa, ou konn sa w fè avè l? Pran l mache nan anba tout bouzen a la, ou konn sa w fè avè l? Achte pat pou bwose dan w tande manbo. Oh! M pa t janm panse w te frekan konsa. E pa se yon frekan misye ye. Se pa m nan tout. Se, bon, bon m di w yon bagay, bon nou menm bò isi a, se dife pay mayi ye. Imedyatman yo met dife nan nou pran nou, nou briye. Apre kèk segond nou etenn. Ou wè la! Gon derespektan ki fèt la. Mwen m tounen kraze m tan pou m pa fè kanton santi. Yo pa rele m bato. Eben di m non, di m non. Paske mwen m di sa, dènye moman la sa la papa. Tounen kraze mwen menm. Se sou aksyon sa m kanpe wi. E sa ke m chache, m chache jwenn paske nan reyinyon malfektè a, nan viv ansanm lan sa w t ap rèn nan. Rèn, ou wè m ak ou. Pandan se tan w ap di sa, pandan se tan w ap di sa, kontwole djòl ou, kontwole djòl ou. Ban m di w bagay. Ou konn sa k pase la? Ou konnen granmoun yo fin mouri kite ti kay tè a. Ou wè se mwen k ap fè tout bagay, tout kwakseswa pou m te antere granmoun nan. Wi, wi, wi. Kounya la, ti frè m nan, wa, ti frè m nan, kisa l vle fè? Manje l vle manje mouda la. O, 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 o! E pa tè, e pa tè, men si pou mizè w pase pou antere granmoun nan. O! Si, a, a. Men la. E bagay konplike. M pa gen pwoblèm. E n ap fè kou a. Men a kondisyon. Gon bagay ki rele w trayi lamou la. Wi. Tonnè kraze m ansanm. Si w panse ou pral vin ansanm avè m la, dyòl ou pral mete m nan lari. La ban m di w. Li a pa gen trayi. Paske mwen menm di sa. Nenpòt sa k pase mal. M ap fout do atè nan bout la. Anben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm kòm nou fin pale frè m, kòm nou fin pale m ap rive anba, m pral bay bèt yo dlo, m pral e antoulèka tou. Li bon, li bon, fò n mete l nan asosyasyon an. Fò n mete l nan asosyasyon an. Men di m pye manje, li lejè, pye l lejè tou. Nou pa bezwen bagay sa. Men lè nou gen nan pami nou la. L ap ranfòse bagay la. Pase wè bòbòch menm. Zonbi bòbòch menm. N ap mete zonbi bòbòch la. N ap mete l, n ap mete l devan. Kòm nou pale, kòm nou pale, e sou jan m di w kon ti sant lan fò jwe ti sant lan. Pa gen pwoblèm. Kaka. Misye gentan ale. Ebyen oke. Bon, la de misye gentan asepte avè m nan reyinyon malfektè a, nan viv ansanm nan la. Tonnè kraze m! W ap gen 3 moun k ap ret nan bouk la. Wè se pa pou la m koupe w souple tou manbo. Manti w fè! Manti.